Yo Wood, m pale w menn. Sa ou fè menn, men mwen menn, pase menn fache menn. Yo, depi maten w sòti menn, ou konn granmoun nan malad menn, ou kite m nan kay la poukò w menn. Konnen Neftali menn ki rele m menn, ki fè m leve granm maten an la wè m sot deyò a la. Yo, manman w malad menn, ki bagay Neftali sa menn, e lan bouda fanmason w rete menn. Mwen manzè menn, e sa fè m oblije fè sakrifis la menn. Yo menn, ban m esplike w menn. Yo, manzè di mwen, oh m bezwen w anpil, bagay sa fò fè rapid, vin jwenn mwen, bagay sa yo menn. M kouri menn, m leve menn, m al jwenn manzè. Lè m rive, oh, li bezwen m, l ap di m yon bagay, oh m ansent, bagay sa yo menn. Kisa? Wi frè m. Ansent? Wi, oh, apre sa l di m, apre sa konn sa li kanpe l di m ankò? Oh, e anvi l te anvi, oh, e pa ansent m ansent vre, bagay sa yo. Lè manzè wè kòmsi menn m fache menn, kòmsi bagay la domine m bagay sa yo, e lè sa l ap vin di m, oh e pa vre, l ap fè mwen. Yo, m di manzè, bon w konnen manman m malad lè fin rele m ou konn sa poukisa poutèt jwèt, lè se chak jou m avè w, ou pa janm di m yon bagay kòmsi m ta dakò wè e jwèt w ap fè m ta reziye m, w ap vin di m konsa oh e jwe m ap jwe, m bezwen w, bagay sa pou n te ka fè yon ti pale, m di manman m malad menn, fò m ret lakay mwen pou m veye manman m paske bon sè m lan pa renmen m, pa renmen chita menm, sa m ap fè avè l? Yo, kot Lora? Depi maten Lora sòti, Lora pa janm antre non men. Chaje. Lora pa janm antre? Pa janm antre baz. Depi maten. Sa vle di, e manman m menm? Oh, manman m kouche anndan. Ou pa fè anyen menm? Bon, m pa konn fè anyen menm. Bon. Ou antre. Poukisa la? Mwen di Lora, pou manman m malad, pou leve depi maten ou soti, pou e kounye a w ap antre? Ah bon? M pa t konnen. Sa vle di, m pa gen libète pou m sòti lè m vle, pou m rantre lè m vle ankò? Men Lora, banm di w yon pawòl. M pa gen pwoblèm avèk sa w di a. Men pa bliye, Manman w pa sipoze ap fè yon bagay konsa. M vin la still di m konsa depi maten w soti w pako janm antre. Hein, sa w fè deyò a? Manman m malad li ret kouche, menm anyen w pa fè pou kite pou manman m, misye li menm tou pa manje. Hein Lora? M pa t konnen si yo te met yon tchoul la pou nou pou fè manje pou nou lè nou vle. Anhan, ban m di nou yon pawòl, nou pa ka fè yon jan kòmsi nou pa wè m nan kay la, pa wè m. Mwen menm m pa wè nou, m bliye si nou egziste. Men poukisa nou anmerde sante m konsa? Poukisa? Ni ou menm, ni Steeve Man soti yon zo pwason nan kay la pou nou koke nan gòj nou, pa vre? Ebyen si nou wè sa, e sou zantray mwen n ap pase. Paske mwen menm m pa anmerde nou. Mwen menm se berejèn m ye cheri. Tout fanmi m anndan vant mwen. Sa vle di, ou la, m la. Toutotan m poko kite ti tèt kay la, fè kòmsi nou pa wè m, tande. Poukisa? Sak gen isi a la? Lora pa ka ale non Lora. Sak gen nan kay la la mesye dam? M kouche anndan m pa ka kouche paske m tande yon pakèt bri nap fè isi a la. Nou ka di m sak gen la? Se swa tande. Li sot kanpe la map pale avèl, m di konsa depi maten l soti, kòman l fè pa janm antre nan kay la? Li di konsa oh se tite la se lòt bò, oh l granmoun, bagay sa yo mwen manman sonje Laura w te pi renmen. M pa vle nou di m sa, m pa vle nou di m e Laura m pi renmen. Èske Laura e pa grand sè nou l ye? Si Laura e prensès, e nou menm sa nou ye? Se prens nou ye tou, nou tout e pou mwen nou ye. Silvouplè rele Laura pou mwen, m bezwen konn sa k gen isi a. Laura! Laura! Manmi! Silvouplè vin kote m. Wi. Ou ka di m sa k gen isi a? Men manmi poukisa? Zen sa m tande isi a la, m kouche m pa ka kouche e nou konnen m malad. Laura, èske se w pa sansib ou ye? Di m pou m konnen. Men manmi kisa m fè? Ou pa fè anyen? M sèlman pran sou yo, m ta renmen pou manmi pou klase yo. Kisa nou vle m fè nan kay la? EP ap di w se prensès, ou menm w ap di yo se prens. E se si m santi w chanje nan kay la konplètman. Ou ka eksplike m sa k gen isi a? Manmi, m konnen w malad, sèt. Èske m pa t di w m ta pral chèche yon bagay? Yo menm yo pa menm bezwen konnen, depi m vin la, y ap joure fò. Ou konnen m pi gran, m ap pran l nan men yo. Wi, ou konnen m malad. Men ou konnen m malad, ou leve w sòti, ou pa janm rantre. Yo pa ka pale avè w pou sa paske yo pi piti, yo pa oblije poze w kesyon? Manmi, yo pa poze m kesyon. Y ap fè yon pakèt goumen la, y ap goumen a lespri yo. Kite m pale. Bon m di w yon pawòl. Ou wè isi a, se kay mwen l ye, se pa kay ou l ye. Wi manmi. M tande w ap di yo piga yo wè w anndan kay la. Kòman pou yo pa wè w anndan kay la? Kite Lora, kite Lora tande. Kòman pou yo pa wè w anndan kay la? Laura pa gen respè pou nou nan kay la, kite Laura manman. Manmi, poukisa tou ou pa janm pale? Ou pa pi gran ankò a? Ou vin devni yon mechan. Ah wi manmi. Wi manmi. E wi manmi ou te ka di. Jounen jodi a m son mechant, pa vre? Wi. Ou son mechant paske w wè m malad, ou leve w sòti ou pa janm rantre. Se yo wi m te wè la. M pa janm wè w la non. Gad a kilè w ap rantre. Epi w ap dedouble sou yo, w ap di yo pa wè w nan ti tèt kay. Ou gen kay isi an, ou fò granmoun. Manmi, m ap di mèsi lavi paske li pran papa m. Mèsi lavi li pran papa w. Ou konnen si papa m te la, tout sa yo pa t ap rive la. Chak moun gon lè pou yo mouri. Chak moun gon lè pou sa. Chak moun gon lè pou yo mouri. Chak jou vin nan kay la di yo, fè kòmsi yo pa wè w. Si yo pa wè w, kiyès pou yo wè? E pa ou k la a? Se pa ou k nan kay la avè yo? Ou pa konnen ou dwe yo manje, ou pa konnen ou dwe yo nouriti? Ou sòti w al regle tre w kounya w ap di yo pa wè w, w ap dedouble sou yo? M pa konprann ou. Sèl lanmò pou m di mèsi paske papa m. Laura, silvouplè chanje konpòtman w nan kay la pou mwen tande. Chanje l pou mwen, silvouplè. Paske m pa kapab ankò. Ou prèske fè m pa kapab ankò paske ou fè m fè twòp kòlè isi a. Wè moun, si se yon moun ki manje pa pil, wè moun sa l ap peye sa l fè a paske lanmò mechan anpil. Pou jounen jodi a, m pa ka pale, m pa menm fè pitit ou yo anyen. Gade mwen menm w ap pede jwe. Tèt mwen ap eklate. Al nan simityè a w al mande papa w kòman l fè mouri. M pa kapab ankò avè w. Ou pi gran, w konnen w pi gran, si w te pi gran w t ap fè devwa pi gran w. M santi tansyon ap moute m la. Ooh, eskize m, eskize m. Ouch, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. Laura, ou wè nan ki eta w met manman w? Ou tounen nan kòm ankò? Si l ta fon kòlè l tonbe l mouri, ou konnen avè n w annafè? Oh. Ok. Ou mèt pran egzil kote w fè a n ap pran deyò wi. Ah bon? Gade cheri, wè si nou wè, nou pap kite m anrepo, nou pap ban m lapè m nan kay la, se nou k ap wè l. M pa kache di nou. Gade wi. Gadon tenten mesye, manzè friz mwen la hein. Oh, jan Laura te renmen m hein. Yo, kot Laura? Laura sòti hein. Chita menm, m pa diskite yon bagay. Ou wè kòman Laura aji menm? Manman m konn ap fè yon ane li mete nou chita etou pou l ka pouse Laura ale li menm. Ou wè jounen jodi a kisa Laura remet? Kòm mwen ou menm ki pi piti men m panse bonjou menm wap konprann sa kap fèt la. Tande men, pa bay tèt ou pwoblèm, nap ede manman jiskaske n kapab. Sèl sa m regrèt menn, e mwen k pou te pi gran. Kòm m pa ka korije Bondye menn, m pran l nenpòt jan l vini. Men e mwen k pou te pi gran. Si Laura e Laura koz manmanm mouri mwen ma Laura nan 2 zòm pèdi tande ou mèt poze w Laura ap jwenn avèm kanmenm tout jan nèt Laura mèt tante kotel te antere a lap jwenn avèm pa bay tèt ou pwoblèm. Wè lè Laura fè manje nan kay la Pa manje manje a. Kite manje Laura pou l manje. Nou menm n ap fè sa nou ka fè pou nou manje nou menm. Ou tande m? Ok. Ann ale. Bon m rele Nathalie pou m mande l èske l toujou gen pwazon an paske Natacha t ap anmède l, li te fè l ret nan wòl li enben menm jan m pral fè pou nou. Natou, kòman w ye la cheri? Ou anfòm? E pou yon bagay serye m rele w la m pa konn si w ap ka ede m. On ti pwazon m bezwen, zanmi w lan, tcheke l mwen non tanpri. Non pitit, non, non, pou yon lòt moun, pou yon lòt moun. M ap bezwen vagabon yo vre pitit, m ap bezwen yo vre men si m al fè tire moun nan bagay la twò klè pito m mete yon pwazon m ap pran. Bon m pa kache di w Natou, m fè w konfyans wi cheri. Ti mesye lakay yo. De ti frè m yo, manman m ap ba yo pwazon paske pitit yo fè manmi pa ka viv avè m, manmi pa ban m kòb, manmi pa fè anyen. Tout bagay manmi la, manmi malad se sou non yo li voye bagay yo men m pa benefisye anyen non si manman m ta mouri la menm. Li pa bon menm, li pa bon menm pitit. Te gen yon bon maten la kay la te tèlman cho se bay m ba yo, m ba yo kay yo pitit. Ebyen di m non. E m ap vin tann ou. An, ebyen oke cheri, mwen pa gen pwoblèm. Non, ou pa bezwen rive, m ap vin tann ou, m ap pran moto m ap vin tann ou epi. Mèsi tande cheri. Sekrè wi baz. Ou konnen e ou menm m fè konfyans. Ebyen oke kòkòt, pa gen pwoblèm. M ap fè nou kite, m ap fè nou respekte. E vre mwen menm m pa gen fanmi cheri. M pa gen fanmi, m pa gen manman, m pa gen papa, m pa gen anyen. Ma chérie. Cheri, kote w ye dat sa? M nan wout wi. M pral sòti chouchou. M gon moun m mete tann mwen, se ou menm ki fè m poko ka rive sou li. E l gentan ap fè yon pakèt kòlè sou mwen la. M ap vini men m ap vini. Sa w gen la, sa w gen la w pa ka tann mwen an? Ebyen ok chou m ap tann ou. Ou mèt pran moto a m ap peye l oubyen? An mi vin a pye pyeton. M konnen w. Ebyen ok chouchou. Tann dat sa. Sa nou tap metem cho konsa pitit oh oh m pa diw m tap vini. Ey pa met anpil non ti kafe ok tande bagay sa twò pwisan tande cheri. M konn ou wa al plenn tande. Mèsi cheri m pap plenn ayayay sim pat genyenw m pa konn sam tap fè. Bat pou yo pa kenbe w tou. Lè 4 la mare 14 nan men w pa rele m non. Laura wi. Laura wi. M swete w fè atansyon. M ale cheri m ale. M pa ka rete m pa ka rete. Dakò cheri mèsi. Ya Konnya la Steve Wood nou an afavè m. Paske mwen menm m di yon moun sa, m pa gen kè. M pap gen pitye pou pèsòn.